Pa. Ta. 5, Anbi fè m deplase nou. Fè m deplase sitou. Awa zam nan nan mo, m wè w gentan brake, m wè w gentan sou yon mouvman, m wè tire, m wè tire m kapab, tire m kapab. Bon, jodi a, m pa fin avè m mesye. Jodi a, tout sa m te konn ap fè tout popilasyon an mesye. Jodi a, du dènye moman. Yo avè m kot filè mèt a moman, wè mèg a pa vle depase men nou an dwa avè m. Hey mèt a moman, sa w ap tann toujou men. Pa bliye nou deyò nou tan bòs ap tann ou men. Tire mèt avè m. Woy, menn si m pa rive non menn. Mesye sa bèt disparèt wi, Fitchou. Fitchou sòti men w menn, mesye sa bèt disparèt wi, bay misye non men. Yo, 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 men se deyò la, men se deyò la. Woy, men se tonbe. Fitchou, ou menn ti bay misye kout pyès la m tonbe a menn. Mwen menn non, m pa t santi non, depi lè ke m te lache nan, ke misye fè menn, yo pran misye an adan ale. Pran misye mete l anndan machin epi an ale, an ale, an ale. Ripi, ripi. Oh, oh, mo mese. Gade se, gade se bin bèl li se. Sen so ay ne m pa kontan non, men pou so lage li se, a, se che, a pou pou ti, ma ou pa tèlman wè tan men. Fò da vi mwen kòm viri. Me pou la da di mwen se. Ou pa bin bèl jou. Ado se nke rọba. Ah, really? Non, di sa, ou konnen sa ou renmen anpil. M t ap vin wè w, ou konnen m pa gen tan, m toujou lakay la, m toujou ap redwi kèk bagay pou aunt. Se sa k fè wè m pa vin wè w la. Bon, m lè m pase wè w. Se nan lopital la m pral la, ki fè m di ban m tou pase w, pou m ka esplike w bagay sa. Se m paske m pa ka kenbe bagay sa pou pèsòn. Epi pa lanse w non cheri, a di m sa non, wi, sa l de nan. Mezanmi pitit, hi, sè m ap gòs, wi sa ko k ap fè koze. Franco ti Jaki la, Franco ti Jaki an maten la la. Her sè m di m le. Ap gòs pafwa k ap fè koze. An ou koze a piti. Bon, vel ami fap bak, ou konnen. Di m gen gason nan pa, pa fonksyone avè n. Ka pran manèv nan, i ansent. Ou konnen. Bon, sè m. Pa bezwen pa janm kontinye sè m. Mwen menm sè m, kote m te konn mare sa? Bon, si m pa t pase wè w jodi a la, m pa t ap konn anyen, m pa t ap konn si m ansent. E Bondye k fè m ta pral lopital la. Bon, kot Jako a, ban m di l la m pale. Jako pa la? Di nou, vin nan m bay Jako. Oh, oh, Jako, nèg sa chita lakay. Nèg sa se vwayaj zafè l ap viv pou mwen. Gaspiye tout kòb mwen je pare zafè. Se pase, hein? Depi nou konnen men konnen nan fin pran kote n te konn travay la, se yon pwoblèm la bank nan kay fa fè n. La bon, se pou la la chòba pou mwen ya. Pandan l ap pale a la n ka tou pale. Paske li ta sipoze nan ou him. Ebyen, sè m ban m di w. Anmwe, anmwe, Jako, sa ye konn nan jema zafè. Jako sa timoun titi, li pa dwe ap panse konsa, sè m. Fòk ou pale avè l pou jere varye, paske m p ap dakò pou m gen sè l grenn vye sè a la pou l ap soufri. Oh, an swa konn gen travay travay sa, men sa pase. Lè an di m nan m konn sa m ka fè, m ap di an konsa ke yo mete m deyò lakay mwen kote m te ye a. Kòm pou m al koresponn ak Jislèn. M ap fout Jislèn deyò nan kay. M ap fè an fout Jislèn deyò nan kay sa e m ap pran nèt la. Paske Jislèn fè m anpil mal. Se Jislèn avèk papa l ki tiye papa m wi. Haa, sa vle di yo panse m pa t konn, yo panse m pa t ap tire yo bay sa. Enben Jislèn cheri, a nou de. M pral fè w pase yon move moman. E m gentan konnen an se papa bon kè li ye, li p ap di m non, l ap tou di m. Enben, li vin al rete lakay mwen. A fè m yon kay ki pa gen moun ap viv ladan. M gentan konnen an se p ap refize m men plan sa ap tou mache. Be Jislèn cheri, bwa jenn ba ma, ma fè la tito. Ma fè men kito yo ma pran li a. Ma fò pi, ma fò pi tout sa ou te fè, tout sa papa ou te fè papa m yo. Ou te la tou yo ta tchwe papa m nan. Oh, mesye, an, sa kòl vin travay ta konsa? An konnen papa m vin travay ta. Gen kle a ki te vin tcheko nan kabinè a, on sèten lè Malam Caleb, li te vin kote w nan kabinè a la pou te regle yon dosye pou li, li mal ba w. Sa k pase? Ah, Madam Caleb, an kote li prale? Ou pa di Wilner te tounen kote m talè? Wi, m te di sa, l ap tounen kote w. Ok, Hans, ou pa di n la, ou pa di n sa fè w vin travay ta konsa, se m te fè pandan w pa vin travay ta. E sa fè m poze w kesyon sa. Lolo pitit, koze pa kou ban m ba w. Èske ou menm si w ta konnen w gen yon mari nan kay ki esteri, li pa ka fè pitit, èske w t ap rele a mari sa a toujou? Anvan m di sa, m te la reponn mwen. Korsa hawisem korsla. Okorne. Radina gyapobaitim ditmi shakwe delrin mo lap goman. Sidu far bawe ipa liba iba nego bola line. Sela e kolla roiza. Ba fazina de sem on kite ta tu fem prala pumie. Junko ta dal junona. Shakwa wan lupika la wapo juma nos ke lan bale na. Anti de raja plan vame. Enyen sè m, ban m di w, si m ake la, mwen Hans li vin fache avè m, byen fache, he, imajine w poukisa Hans fache avè m, sè m, he. Ane di m non sè m, m pa konnen non, m pa ko konnen tout sa k ka fè Hans fache avè w, Hans on bon moun m pa kwè, bon m pa ka di sa, this weekend pito sè m, m ap tann ou. Enben sè m, poutèt m pa ka ansent, e poutèt sa, just, m pa ta di m pa ka ansent koz chak jou, ou konnen, depi kè n fin marye a la, m pa m ka anfante. Kounye a la m pa janm al lopital, kounye a la m al lopital pou m konn sa m gen, pou m wè sa k fè m pa ka ansent la sè m. Mwen m byen kontan pou ou wi sè. Mwen se m byen kontan pou ou. W ap ban m marenn nan kè. Ebyen se poutèt sa, an ti depi maten an la. Menm pran bèt manje pou li, li pa renmen manje lè l pran machin ou vire do l ladan la. Li fache avè m, li di ke si lè l vini, se tan la m pa pote yon rezilta, m pa di l sa k pase ki fè m pa ka fè sa, l ap kite m. La gwo pwoblèm nan wi sè m. Ou, Jakou, sa k fè w frekan konsa? Ou pa wè sè m nan la menm salye ou pa salye l? Bon, Jostèn se k ap mande pou ou la, ou annik pase la. Ou fè kòmsi ou pa rekonèt Jostèn, ou pa menm salye l. A Jakou monchè, ou pa ta fè bagay yo konsa. Franchman, mwen m kòmanse a bout avè w koz m pa wè pou pyè zòn ou pase se nou la menm salye ou pa ka salye l. A monchè Jakou, monchè fè w ri se Mario. A, surely, sa m di a Jostèn. Bagay yo, byen ke mwen menm t ap pale, m pa t vle nou deranje nan sa m t ap di a. M te just fache mwen te. E sa, wi. Apre sa, rele m konn ap bay moun di w, w ap tann lò fin pale. A se, yo wè, w m pale. Jostèn, m konn renmen la. Yo a fòk mwen make from bat li menm la. M pa t vle nou deranje. Ou konnen m pa yon moun konsa. M anfòm wi Jako, m anfòm. Bravo sa Jako mwen epi w ap make papa. Mwen w ansent madanm epi w ap make. A, a ou konn bagay yo konnen. Nèg la java vos e fòk ou got menm. A fe, si nou ap yo bagay a la che di, o de te se te se ko la chin. A di fanm brile got me lim da voye. Lè sa, e sa m pa pwopoze. On bay, le bay von le rum ti te la vot ni che ya. Oh, ok, pa gen pwoblèm non Jako. Sa w di a la ou di yon bon bagay vre. Se pi sèn cheri, m pa konn si gen nan pou ankò non. M pran lopital mama, si m te ka, si m gentan pase rapid, m ap te pase poto pou m ka di sa k tonbe. Poutèt cheri a, mi mane pa gen pwoblèm, mere. Ah, ok, pa gen pwoblèm non, cheri a. Jostèn, de kontan wè w wi, mèsi pou vizit la. Oh, mwen menm, m pa t ap ka rete yon nèg konsa. Pou l pa ka fè timoun. Oh, ese. Oh, m pa t ap ka rete yon nèg konsa menm. Bo ak Hans. Ebyen, Lolo, ban m di w, se madanm mwen ki esteri ki pa la fè pitit. Pou dat ou konnen nou marye. Depi tann dat ou konnen a marye. Nou pa, Ivan nou ka anfante. Bon, kounye a, ban mwen konsèy, kisa m ka fè la? Kontinye swiv toujou oubyen kite madanm nan? Di m la. M pa ka di w kite l non, koz ou konnen nou gen antèman ansanm. Men si te kite l, li t ap bon. Granmoun. Ou pa renmen yo touye w ti bato la 200 degree, ou pa mal papa ou pa epi flip. So de ta renmen lòt moun. Ans, pou jan granmoun yo ka bon anpil, yo paske Ans. Ah wi, nèg yo anmède m anpil vre, men m pa t bay sa valè. E sa fè sa ya. Enpi Lodo, ann al reprann plas travay ou na. Enpi mesye Ans, de gon lòt bagay m t ap di w, jodi a lakay ou m pral dòmi. Oh, sa k fè se lakay mwen ou pral dòmi jodi a? Di m non, sa k pase? M pran pwoblèm lakay ou? Di m non. Enpi rezon an, se koz kote m te rete a, ou konnen se pa lakay mwen l te ye, kay papa m te genyen an. Papa m te mouri, m pa t ka fè antèman, se mwen sèl nan, ou konnen papa m te gen. Se kay la m te oblije vann pou m te ka fè antèman papa m. Enben, kote m te lwe kay la, yo arive mete m deyò, e moun nan di, yo p ap lwe m kay la ankò, e m pa gen lòt kote m ka rete. E sa fè m di a, jodi a la, e lakay ou m pral dòmi. Apre sa, lè m jwenn yon lòt kay, m a al rete ladan l. Bon, m pa konnen si sa ap deranje mesye Hans. Non, sa pa pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, ou ka dòmi lakay mwen pou kantite jou ou vle jiskaske ou jwenn, arive jwenn kay ou. Sa pa pwoblèm. Ebyen, mèsi, Hans. Ale pran plas travay la. Oh, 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 oh. Oh, Jocelyn, w ap pale avè m la, l genlè panse m sonje. M wè l ap rele m sè. Mwen, m gen sè? M konnen sè m yo anndan vant mwen li ye. Oh, oh, men kounye a Jocelyn nan sè. Mwen di m al lopital la, la doktè a di m pa fè pitit. Bon, se zanpè mwen oblije se mase pou m ta fè pitit sa. Mwen menm ki ka okipe pitit, m pa fè pitit, m pa ansent kounye a pou m vye Jocelyn. Pou al fè pitit nan pou l fè di nan la. Mwen di sa pa ka pase, fòk m pa mouri. Fòk m ta mouri pou Jocelyn ta fè pitit sa yo, pou Jocelyn ta fè pitit sa. Bon, Jocelyn, sa k fè w konsa ou menm? Sa vle di la ou gentan antre nan kòlèt dam sa ankò? Ou bliye tout sa k te fè w? Nenpòt kote ou bliye rapid. An, Jako, lè w rele m nan la, sa vle di se sa w pa vin di m. Ou bliye si Jocelyn e sè m li ye? Nenpòt bagay ki pase, bon, nou ka tou rekonsilye, pa bliye ou konnen m legliz tou. M p ap ka kenbe moun nan kè m, Jako. Gen de bagay fòk ou tou wè l, m pa oblije kenbe sè m nan nan kè m non. Ah, sa vle di li deja ki di la pou retounen pale a sè w la? Apre tout sa sè w la te fè w. A wi? A wi, Jocelyn. Ban m enpe sa sè w la te fè w. Ou bliye si se sè w la te pran tout byen papa w nèt, piske ou menm se te di deyò ye, sa vle di byen sa ou pa ayiti ladann. Ou petèt bliye, si n ap mande viv la, yo fè m konplis tou, wi. E pa sèl nèg koulouna avèk peyi a ki konplis, non. Jocelyn konplis tou, wi. A Jako, gen de bagay ki fin pase deja, gen de bagay ou pa menm deja esplike m, m te konnen w deja, Jako. Bon, kounye a la, lè w di m sa la, sa w vin ap fè la? Pou m pa pale a sè m nan ankò? Oubyen, sèl grenn sè a m gen, Jako. Menm si gen de bagay li fè m ki pa bon vre, men m pa oblije, m pa wè poukisa m oblije ap pran sa mal, ap kenbe l nan kè m. Ade Jocelyn, nou pral fè yon bagay ki trè senp la. Nou pral sere vwanj la. Tout mal Jocelyn te fè nou, nou pral fè n peye tout. Li sot pale avè w la, li di w ann sa kite l. A fè n kite kay la paske li pa ka ansent. Ann di pou l al lopital, pa vre? Enben, m gentan konnen Jocelyn still li p ap ka ansent. Sa ou pa t konnen, mwen menm m te konnen. Enben, m pral di, m pral kay Hans a kounya la, kou m fin pale avè w la, pou m al di Hans, madanm m pa ka ansent, li pa ka anfante. M ap fè l peye tout sa n te fè, m pral di nou levanjil la. Sa Jako ap di la? Jako, pa bliye ou konnen se moun legliz m ye. E pa nou ye, mwen renmen paske mwen pa mal legliz la. Sèl lè y ap bay manje w al legliz la. Jako, gen de bagay nou p ap ka antre ladan. Pa bliye mwen, m p ap pran mal pou mal. Kite moun nan, kite Bondye aji pou mwen. Ah, ou di yon bon bagay la, ou byen kontan ou konnen ke fi sa te ap bay manje legliz la nan ale. Nde pa yon pwoblèm. Jodi a la, tout kaka sa, m ap met tout kaka sa deyò nèt. Barkot lansala. Fone la, kou m fin pale avè w la, m a kot ansala, m al di n tout verite sa. Paske Jocelyn twò mechan twòp. Jocelyn, a nou de. Jocelyn twò mechan. Jocelyn ap fè pa son kalami la. Jocelyn pran tout byen papa w nèt, wi. Jocelyn ap pwopoze ga w, Jocelyn pran tout byen papa w nèt. Kounya la, li di w ou se pitit deyò, se isi la ou pral rete nan di w. Oh, Jocelyn, m va di an sit bagay nèt, ou pral rayi m mèt. Jakou. Jakou, fè respè w tande. Jakou, sèl sa m ka di w, fè respè w. Koze w ap rantre a, Jako, pou soti ladan l li p ap bon non. Oh, dat pa fwa la, yon avay m fè sa. Hans. Mesye Hans, ou mèt soti sou anndan, son nouvèl m gen pou ba ou, lon nouvèl w ap chache depi lontan va m ka jwenn li, Hans. Ou mèt soti, fè zafè w. Ah, ok, ok, Hans pa pou sot gale, bon, m va chita de la la. Ap chita, n ap fè nenpòt bizèt tan pou m tann lè Hans vin la pou m ka ba li nouvèl ya. Jodi a la, m tout kaka sa deyò nèt, m ap fè tout, m ap fè Jocelyn, Jocelyn pa se li pi malfektè. M ap fè Jocelyn konnen, Jocelyn pran tout byen, tout byen, tout byen madanm mwen, tout byen papa madanm mwen te kite pou Jocelyn, li pran tout nèt, on a, li pase nan, la vin pase tenten nan figi mwen, la fay mwen. E Jocelyn nan frekan anpil. Bon, jodi a la, m ap tann lè Hans nan la, m ap di tout bagay nèt. Madam, daprè rezilta egzamen an, ou esteril. Menm matris nou pa wè. Ou pa gen posibilite pou fè timoun jiskaske w mouri paske menm matris nou pa wè, rezilta egzamen an di nou ke ou esteril. Si sèl Bondye sèlman ki ka fè yon bagay pou ou, madanm. Apre sa, anyen, ou p ap ka anfante jiskaske w ale alatè. Kòman sa, dòk? Kòman m p ap ka anfante a, dòk? Sa vle di la ou serye? A pa yo te fè egzamen, a pa bon, dòk. Kòman m p ap ka fè gason la? Madanm, ou twouve ou trè frekan anpil. Ou trè frekan koz kòman aparèy sa yo la Chin m achte, madanm, rezilta nòmal, ou p ap ka anfante. Sa m di a e sa l ye. Ou mèt pase tout kote. E yon sèl rezilta l ap bay, paske machin pa m, se yon bon machin li ye. Epi di laboratwa pa m nan pa gen pwoblèm, madanm. Madanm, men rezilta w. An verite, dòk, pa gen pwoblèm. Sa vle di dòk pa bon lòt posibilite an pa bon anfante, hein? Dit non, dòk, si gen lòt posibilite, fè pou mwen nan. Si w mè dòk, m swaf yon timoun, wi. Madanm, m gen èd sa pou ou, paske ou se yon bèl madanm e ou se yon jèn ti madanm. Bon, pa gen lòt posibilite. Si te gen lòt posibilite, m t ap tou di w sa, koz ou p ap ka anfante. Ou steril. E menm matris ou nou pa wè. Enben oke, dòk, pa gen pwoblèm. Mèsi pou rezilta a. Bon, m konn sa m fè. Fè fòk ta la wi, èske mwen, Hans la m vini, m konn sa la fè. M ap pral lakay la la, e m ap tounen touswit. M ap annik fin manje, m ap tounen touswit pou m vin di Hans gade la, paske jodi a la pase pou m pa di Hans la e sa la. Si m pa t gen pou la, m ta touye piyanet pou jis nan nwit pou m tounen, sa t vini ap sot m a di way la. Bon, la a y ap tounen ankò. Paske se mwen sa ki ta nan sin, bon, m ap tounen. Sa se chanm ou, sa se kote w ap rete a, ou mèt rilaks ou la, pa gen pwoblèm. M pral antre nan chanm mwen la pou m ale repoze. Oh, apa m wè malèt lan deyò. Staff Ti Komik Fatal ap fè tout fanatik yo konnen si w ta renmen pou nou lage epizòd revanj la pi souvan, se pa bliye abòne avèk chanèl la epi pataje video sa pou plis moun ka wè l. Envite zanmi w fanmi w, vin gade revanj la.